Non, l ap ok. Ok, wè, kounye a l nòmal. Yeah, alright. Paske l ap ka wè tout ekran. Ok, so nou gade. Ou ka gade nan pa w la pou w ka share l. Ok, eksklisivite, nou pral kite moun yo kòmanse monte. Ou ka share l la. Tann, tann li monte. Ok, alright, well. Al monte nan pa w la. There you go, epi share, hit share. Yeah, epi share li nan paj ou. Voilà. Public, right? Ok, voilà, n ap tann, ok, moun yo kòmanse ap monte, 5 moun. Voilà, eksklisivite, moun Facebook monte, n ap tann nou. 11 moun, nou bezwen a 200 moun avan ke nou pale avèk Bishop Rossini. Nou bezwen apeprè 200 moun pou monte. Share live la pou nou, share. Paske eksklisivite apre divòs Pastè Rossini Deronette avèk madanm ni. Jodi a nou pral konn tout sa k te pase. Nou pral konn reyalite e lavi Pastè Deronette. Lavi, reyalite Pastè Deronette, nou pral konnen tout sa k te pase. N a 28 moun, sa, bon, 30 moun poko moun. Nou bezwen 200 moun pou nou kòmanse live la. Jodi a ou pral konn tout sa k pase ki fè divòs la rive fèt. Madanm Pastè Rossini Deronette divòse avèk li. Sa k pase? Kot timoun yo? Sa k pase a timoun yo? Kiyès ki gen timoun yo? Kòman sa fè rive nan divòs? E èske Rossini pral remare ankò? E kòman aksidan ki te fèt la te rive fèt? E 34 moun poko ase de moun. M konnen nou legliz se vre, men m konnen n ap gade, n ap monte. Klike, 37 moun poko kont. M bezwen apeprè, fò n rive nan 100 moun la pou m kòmanse. Fò m rive nan 100 moun e fò m genyen apeprè 50 share avan ke chak moun k ap monte la yo tou share pou nou. E nou genyen avèk nou Pastè Rossini Deronette, nou an dirèk depi New York. Nou pral fè yon eksklisif avèk Pastè Rossini Deronette. Nou pral konnen kisa k te pase avèk divòs la, kòman sa te ye. Sa, ok, 59 moun, Bishop, n ap monte? Oh! Wi, n ap monte. Non, men nou konnen nou nan moman legliz. Nou konnen nou nan moman legliz. Men se si ke moun yo egzakteman poukisa ou oblije fè l kounye a, wi, nou fè l paske ou gen pou vwayaje. Wi, mwen menm m pral pran avyon la toutalè. Se sa k fè fò yo share. Wi, m pral pran avyon toutalè paske m pa gen anpil tan. Fè vit pou nou, 67 moun, poko moun share. Epi nou avèk sèlman 30 share, ann gade pou nou wè. E vwala, e an nou gade kòman sa ye. E n ap pral kontinye. Nou prale talè. A konbyen moun nou ye kounye a la? Donk nou poko gen ase moun pou ke nou kontinye. Donk n ap tann ou, n ap tann ou. Fòk ou monte la pou n kapab, a konbyen moun nou ye la kounye a la? A konbyen moun nou ye? Nou a 88 moun wi, Bishop. Nou poko, nou bezwen 100 moun. Nou bezwen 100 moun. Wi, at least n ap kòmanse a 100 moun. Menm lè nou konnen nou nan yon lè legliz, anpil moun legliz se vre, men nou bezwen apeprè 100 moun pou ke nou kapab kòmanse live la. Nou bezwen apeprè 100 moun la. Ok, nou bezwen 100 moun. Donk nou pral bezwen. Gentan gen 111. Oh, apa n nan 116, m pa t wè sa non. Nou pa t wè si n te nan 116. Ebyen, ban m share li, m poko share li sou paj pa m nan la. M pral share li, epi bon, ok, nou pral kòmanse piske nou gen ase de, nou jije la, nou gen ase de moun. Èske ou gade sou paj pa w la? Epi n ap mande tout radyo yo tou, tout animatè radyo, animatè Facebook. E si yo vle, yo ka fè de mèm. Menm jan a fanatik yo, a zanmi yo ki pral gade entèvyou sa. Donk, m bezwen asire ke, ok, nou gentan a 124 moun wi la. Donk, nou pral monte. E men jan m sot di w li a, donk, e vwala, tout moun, hello, tout moun la, se sa, n ap kòmanse salye moun nou yo. E Nadine, mèsi, Nadine ap konte pou nou, Nadine, mèsi. E Jesnel, mèsi, tout moun ki share yo tou, anpil moun share, nou apresye sa anpil, paske ou share paj la pou nou, donk, mèsi, mèsi, mil mèsi, mil mèsi dèske ou share pou nou, ok. Donk, vwala, moun yo kòmanse share, donk, nou apresye sa. Nou live depi New York, kote ke nou pral pale avèk pastè Rossini Deronette, li menm ki pral pale apre divòs la. Donk, nou pati, nou pati, nou pati 146 moun nan dimanch, e fò m di w, se gwo bagay, piske nou konnen nou nan yon lè anpil moun legliz, li fè midi pil. Donk, pastè Deronette, nou salye ou. Se avèk anpil plezi pou ke nou avèk ou apremidi a, nou ka di sa. Nou pral pale an esklisivite. Nou pral poze w anpil kesyon. Nou espere ke w pral onèt avèk nou, piske madanm nan, li pa la pou ke l pale avèk nou. Donk, nou pral konte sou pawòl ke w pral gen pou di nou. Sa gen 10 an depi w nan yon batay e nan fanmi an, antre ou menm avèk madanm ou. Kòman sa te kòmanse? Bon, n ap salye tout zanmi, tout telespektatè k ap gade nou sou Facebook. Nou remèsye PDG Radyo Vizyon Nouvèl ki kite tout aktivite l pou l te vini kouvri evenman sa a, kote ke yè swa nou te gen yon aksyon de gras, kote nou t ap di Bondye mèsi pou aksidan nou te fè. Ebyen nou te oblije pale de anpil bagay. Se de la direktè a di, bon, pastè Deronette, m pa ka ale lakay mwen san nou pa gen yon entèvyou. E se konsa nou genyen entèvyou sa a maten an pou nou eksplike w kòman sa te pase. Avan nou di w kòman sa te pase, m kwè anpil moun k ap gade nou konnen ke tout istwa ke nou konnen de Jezi, se atravè Labib. Tout istwa nou konnen de twa jèn Ebre yo, se atravè Labib. Tout istwa nou konnen de David, se atravè Labib, paske nou pa t la. Wè. E anpil moun, se de Bib la yo gen fòs. Se de Bib la anpil legliz kreye, yo pa t la. Se mwen menm, mwen la, mwen ankò vivan. So nou pa pral pale de David, nou pa pral pale de twa jèn Ebre, n ap pale de Pastè Deronette, zanmi nou, atis nou, ke nou renmen anpil, ke nou konnen m se yon moun ki pèsekite anpil, men nou pral eksplike w kòman sa. M kwè anpil zanmi te gentan gen bò dlo a, nou pa pral retounen sou pati bò dlo a, but aprè 4 an, 7 mwa, nou te separe, nou te vin retounen aprè 4 an, 7 mwa. Se la nou pral kòmanse. Kisa k pase pandan l te tounen an? Ebyen, pandan l tounen, 20 avril 2013, epi li di mwen, wè nan kay sa la, kote w ye a, wè foto madanm mwen. Malgre nou divòse depi 2015, foto maryaj la toujou la. Ou di divòs la, nou kòmanse yon divòs 2015 oubyen nou divòse depi 2015? Nou kòmanse divòs la depi 2008. 2008, ok. 2008, ki vle di m gen 10 an. Ok. Depi pwosesis la an kou. An kou. Mwen menm m pa t janm vle siyen. E jij la te menm rive chaje m 5000 dola, lefètke m pa t siyen. E avoka madanm mwen te di se paske m ap delay bagay yo, men yo pa konnen poukisa. Now, lè nou vin tounen, pwosesis la te vin kanpe akoz nou retounen. Ebyen, lè nou vin tounen, madanm mwen la, li di bon, li vle timoun yo, li di mwen l ap kontinye a divòs la. Men m di bon cheri, nou fèk tounen. Nou poko menm gen 4 mwa. Paske nou tounen avril, me, jen, jiyè, out. Epi an out, li rele polis isi a, li di bon, nou fèk rekonsilye, li vle rete nan kay la jiskaske n al nan kot an septanm. Pa bliye, lè w te fè 4 an ap mache nan kot, peryòd 4 an ou vin retounen, jij la pa kouri dakò ke kòpo sa yo tounen. Paske nou pa t ap ka pale konsa yè swa, paske pa t ap gen tan. E se konsa nou ka eksprime nou. So now, jij la di, ok, ale aprè 6 mwa, si pa janm gen anyen ki pase, then nou pa gen pou n tounen nan kot. So, lefètke li tounen avè m, epi fanmi n gen dwa pa t kontan oubyen pa t dakò, m pa konnen, m pa ka kouri di se yo. Epi li rete konsa, li di m li vle kontinye divòs la. Paske jij la di si nou pa vini an septanm, konnen ke tout bagay fini, ki vle di nou tounen nèt. Men depi nou tounen an septanm, ki vle di youn nan nou ka tounen pou n di bon nou pa vle divòs ankò. Oubyen nou pa, nou vle kontinye fight. Ebyen se sa madanm mwen te fè, lè l al nan kot, epi jij la di ok, kisa w vle? Li di li vle divòse. Mwen, mwen vin pa ka kanpe l ankò. Paske lè m te kanpe l la, yo te chaje m 5000 dola, e m gen tout prèv sa yo. So now, m di bon, m pa ka touye tèt mwen, se mennen yo mennen m nan kot, se pa mwen ki bay divòs la, se madanm mwen ki bay. E si moun yo vle, si gen kèlke moun ki ta vle nou moutre yo, n ap ba yo prèv, n ap make, m ap bife non an, first name ni, m ap kite Deronette la, l ap wè nan tout papye. Papye yo ban m timoun yo make entèl against Deronette. Papye divòs la make entèl against Deronette. Tout bagay yo se entèl against me. Ki vle di, se mwen ki genyen, sa k fè sa paske m pa t fè anyen ki wrong. Now, Rezon ki fè nou vle eksplike tout moun yo, PDG, James, se paske gen anpil konfizyon deyò a. Men, gon, wè, gen anpil konfizyon deyò a. Ou konn sa n ta renmen konnen? Kisa k mennen divòs la dabò? Èske nou konnen w se yon pastè, ou leve nan levanjil, ou marye nan levanjil? E kisa k, èske se ou ki inosan? Èske se madanm nan k annik leve yon jou l di w m pa bezwen w ankò? Oubyen èske ou te cheat sou li? Bon, bagay la, bon bagay. Fò n gon rezon kanmenm. Wi, gon rezon, men gon fanmi ki rantre Ok. Ladan. Paske moun mwen yo bezwen konnen sa. Wi, m ka di se, bon, pa mete se paske e zanmi m ou ye oubyen whatever. Sa se yon entèvyou n ap fè. Ou ka poze m nenpòt kesyon. Wi, se sa, se sa. Non, jodi a la n ap fè eksklizivite. Epi di aprè entèvyou a nou zanmi. But kounye a se jounalis k ap poze m kesyon. Paske se yon bagay m pare pou m bay prèv, m pare. Paske manmzèl pa la, fò m defann li. Vwala. Paske m bezwen konnen kisa w te fè l, oubyen kisa l te fè. Bon, nou pa t fè anyen. E m kwè anpil moun konnen albòm Bò Dlo a m te eksprime m. Nou pa vle pale de sa k te pase deja. Nou vle pale de 2013. 2013 la m pa fè anyen paske nou retounen. Ki vle di si moun sa a, ou te fè l yon bagay, li pa t ap janm tounen avè w aprè 4 an 7 mwa. An 2008, gen pwoblèm. An 2008 la, se 2008 n ale, epi nou. Ok, pwoblèm nan kòmanse. 2008, 9, 10. Ok, pwoblèm nan kòmanse an 2008. Pwoblèm nan kòmanse an 2008. Epi kounye a mande divòs vin mande. Divòs vin mande. But now, rezon ki fè mwen vle rete sou 2013 an, se paske si m pral pale la, fò m oblije pale de sa m te pale nan bò dlo an. Ah, ok. Ou konprann? M pa vle al Nou pa vle retounen dèyè. Paske si m repete l, li p ap bon ni pou fanmi an, ni pou fanmi Ok. So, ou vle fè rezèv? M vle fè, vwala. Paske ou konnen m ka poze w yon kesyon, men se si w vle reponn. Non, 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 m pa gen pwoblèm, paske mwen menm mwen la pou mwen oryante w, paske nou te retounen, ki vle di si nou te retounen, tout bagay premye 2008 la fin pase. Fin pase. Trè byen sa. Ok, donk, de 2008 a 2013. Vwala, kounye a 2013 nou la. 2013 ou pral di m kisa k pase. Paske si nou pa t tounen, m te gen dwa reyitere bagay yo, paske e pa tout moun ki te la. Vwala. Lè sa potko gen Facebook. Yes. You understand? Yes. Nan 380 moun, kontinye share pou nou, paske se yon eksklizivite. Kontinye share live la. E se jodi a, ou pral konnen tout sa k te pase de 2013 a 2018. 18, vwala. Paske mwen vle pwoteje fanmi madanm mwen tou. Paske m ka di w, m pa di l se te yon erè, men m panse l te ka yon erè tou piti paske lè ke ou marye avèk yon fi, menm si papa l antò, menm si sè l antò, menm si fanmi l antò, ou ta sipoze gen yon rezèv, tankou pou pa frape twò di. Paske m konnen m te fè anpil mizik ki te trè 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 di, epi eksplikasyon nan albòm. M ka di tou lè de 50, 50, 50, paske se konsa m te ka eksprime m. Tu vois? Paske si e pa konsa m te ka eksprime m, gen lòt bagay ki te gen dwa vin nan tèt mwen, paske m fèt nan fanmi kretyen, m pa gen ide fè mal. Se mizik m ka fè, se eksprime m ka eksprime m, se konsa m te eksprime m. Which is, m panse m te ka itilize l yon lòt jan, jan mwen menm m ap itilize fason ke depi 2015 nou divòse, m pa janm di sa, nou nan 2018. Vwala. Ok, ann kontinye. Now, ou te pale de 2013, kisa k pase? Lè nou retounen, sa a li menm mwen ka di li p ap gen anyen pou deranje, paske se yon verite, fò nou bay li konsa. Lè nou tounen, m wè madanm mwen k ap ekri yon lèt sou kabann nan, epi m pran pòz m ap dòmi. Epi lè l al travay, epi m ale nan lèt la paske li potko fini, epi m wè e li k ap ekri papa l. Li di, Papa, Wesini se yon bon moun. Pandan Wesini malad nan ponyèt, l ap mennen m al chèche djòb, l ap mennen m this, l ap mennen m that, l ap mennen m travay, l al pran m. E jij la ba nou jiska septanm pou nou kontinye avèk divòs la oubyen pou nou pa kontinye. E kòmsi se yon moun ki gen krent papa l. La a, m ka pale paske se de 2013. So, lè m wè lèt la, m fè yon kopi l. Epi m mete nan repètwa mwen. Epi li, lè l vini, li vlope lèt la nan anvlòp, li voye l ale. Malgre sa, moun yo di l yo still bezwen divòs sa done. E byen ke m konnen nou pa pral akize pèsòn moun, paske nou pa t la, men se atravè lèt la. Paske yon moun pa ka marye pou w ap adrese papa w, pou w di l tout ti bagay ou pral fè, èske ou vle kontinye divòs la oubyen pou rete nèt. So m pa t fè anyen ki wrong pandan l tounen 2013. Lè l rele polis, lefè ke se mwen yo te bay timoun yo tanporèman, polis di m, Timoun yo p ap deplase. Lè li rele polis la, èske se batay? Se te batay nou te batay oubyen li jis rele polis? Non, li rele polis paske lè ke nou tounen an, li vle pran kontwòl manman. Èske te janm genyen fizik, abuse fizik kote ou bat li oubyen l bat ou, oubyen nou tire kout pwen? Non, non. Pa janm gen bagay konsa? Sa pa janm fèt. Never. Si nou al nan court record, n ap tcheke, n p ap janm wè te genyen kote te genyen domestic violence. Domestic violence, non. Nou p ap janm wè sa. Epi moun yo tou, li enpòtan pou moun yo konn sa. M konnen moun yo eklere, yo ka tape osi entènèt, yo ka peye 2 dola oubyen 3 dola, epi y ap ba yo pou yo wè si te genyen, si te genyen vyolans. Vwala. So now, lè mwen di, lè l di m li pral divòse a, l ap kontinye divòse a, m di a, cheri, si w kontinye divòse a, ou konnen ou p ap ka gen timoun yo avè w. Paske lefè ke timoun yo avè w, se paske nou tounen. Paske moun nan li menm, gen dwa met nan tèt li, menm si madanm mwen malad, li smart, paske madanm mwen se yon, li fè sikoloji, you know, la psychologie. So ki vle di li gen master an psikoloji. So ki vle di, se pa yon moun, se pa yon moun egare. Se pa yon moun egare, you know. So, m pa ta vle pou zanmi yo tou blast li. M vle pou yo pwoteje l. Menm si nou divòse, menm si se ansyen madanm mwen, menm si se ex madanm mwen, mwen vle pou yo pwoteje l. Paske m pa vle moun yo ap di, a fi sa anraje vre. Malgre aprè nèg la fin tounen avè w aprè 4 an, 7 mwa pou fè bagay sa, non. Paske elle est malade. Li malad. Menm si l gen bon sans li, paske tout sa m ap eksplike yo, se kou entèlijan l fè. Men mwen menm, mwen entèlijan tou, pa vre? M fè, kòman m te ka di sa? M fè bachelier an teyoloji, ki vle di, yon nèg ki fè bachelier an teyoloji, ou entèlijan tou, ki vle di w ap metrize bagay yo. Now, lè l di m konsa l vle divòse, m di, men cheri, si kounye a la, ou divòse, timoun yo p ap ka rete bò kote w. M di se akoz de mwen, jij la fè m konfyans, paske yo te ban m timoun yo a 3 zan. Ok? Dezyèm nan te gen 1 an. Se pandan w tounen an, yo allowed you to come to the house. Li di, wè, l ap divòse kanmenm, bagay sa. M di, ok. Kounye a m ta pral Kanada. Men kòman bagay la kòmanse pandan m pral Kanada. Epi, m fè yon revelasyon. Pandan m kouche, epi m priye, m di, bon, sa e lè l fin di m sa, m di, bon, Seyè, tout tan sa m fè deyò, en, m tounen a madanm mwen, pou l mande m pou l divòse ankò, m di, Seyè, montre m sa pou m fè. Epi se pandan dòmi tou al avè m, epi pandan m ap dòmi, mwen wè li menm k ap mete rad sou timoun yo pou l ale soti deyò. Pou l ap mete rad sou timoun yo pou l soti deyò. Pou l soti deyò. Sa e nan revelasyon an m fè l. Ok, pandan nou revelasyon an, gen yon lèt ki te ekri an 2013. Lèt sa a, kiyès ki te ekri lèt la? Li menm. Li ekri lèt la a kiyès? A papa l. Pou mande kwa? Pou l eksplike kòman mwen ede l. Ok, pou, men. Paske li te nan child support, li montre papa a, li te dwe 1000 dola, m peye l pou li pandan nou tounen an, epi yo voye kòb la ba nou back, epi nou manje l. So, madanm ou ap fè lèt sa a pou kapab adrese l a papa l, pou pale de ou. Pou pale de mwen, se yon fason pou l ka, paske l gentan konnen se papa ki tout bagay la, se papa ki baryè a. Ah, ou tande fanatik yo, se papa ki tout pwoblèm lan. Ki tout pwoblèm lan. Paske se papa k ap dikte. K ap dikte. Madanm Osini. Ann ale. Ou konprann? Kounye a nou te nan revelasyon an. So, kounye a lè m fin fè revelasyon an, epi m rele sè a k t ap travay isi a. Li rele Jolèn. Epi m di, Jolèn, pa kite madanm mwen sòti a timoun yo non, m pral Kanada. Li di, oh! Pastè Deronel, voye madanm ou, m pa ka fè anyen. Paske lè sa divòs la poko fèt. M di, m pa ka fè anyen. M di, enben ok, men sa w fè. E m di Manèl, oh, pa w. M di, cheri, e m pale lonmen non mwen. Wi, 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 wi. M di, cheri, ou pa. Men ou konnen si moun yo Google y ap wè non an. Wi, y ap wè, ou konnen legal. You know. Men menm si sa, pou evite, paske ou konnen m geri tou. Wi. Ou konprann, make sure. Si yon moun kritike m la, se paske ou rayi m. Yes. Se paske ou pa vle wè m vre. Yes. Paske m fè tout efò pou pa gen kritik. Ok, ann kontinye nan revelasyon an. So now, lè m di Jolèn sa, epi m di, men cheri, listen, ou p ap ka al ak timoun yo deyò a, m ap voye yo ale Brooklyn. Oh, li pa vle tande afè Brooklyn nan. Li pa vle timoun yo al kay manman m. Se manman w abite Brooklyn. Right. M di, enben ok. Paske lè m di li p ap ka soti pou kont li a timoun yo, li gentan eksite, ki vle di sa ta pral fèt. Ou pa konprann? Ki vle di dam nan se sèvant li ye, se travay l ap travay. Ki vle di, e manman timoun yo, dam nan konnen nou tounen. So si l di l ap pran timoun yo pou l al avè l, Gon pwoblèm. Dam nan p ap ka di anyen. Paske se manman li, pa bliye nou gen yon papye legal ke nou tounen. E se sa k te rive avan, lè madanm mwen te pran timoun yo al Florida avè l. So se sa k fè m pa t vle antre nan pati sa. E se de la li vin malad, epi leta Florida rele m vin pran yo. Epi yo ban mwen a 3 zan, 1 an. E lè de 2013, yo te gen 6, 7 an. Ben, ou di, ou peye di nou madanm ou malad, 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 ou pa ko janm di nou ki maladi non. Sa maladi mantal. Maladi mantal. Tankou moun t ap tande vwa, moun ki tande moun. De bagay satanik. Goumen avè l, satanik. Ok. Nou bliye mete sou Wi-Fi. Ok. Ok, so now, menm kote an, li kòmanse fè bri. Li di, I'm a mama. Mwen se yon manman, mwen se yon this, mwen se yon that. Epi m di, men ok, timoun yo pral Brooklyn. E lè sa l rele polis. Epi lè l rele polis, epi polis yo di, well, kòm li di polis yo nou te tounen, jij la konnen l la, so li vle rete la, li vle pran òdè pwoteksyon pou l rete la jiskaske n al nan court an septanm. Ok. So jij la pa, polis yo pa kite l sòti, li pa ka sòti, byen ke se mwen ki tout bagay sou non m. Yes. Men, nou legalman retounen. Kounye a, yo pa ka mete l deyò konsa. Monchè, lè m di sa, premye fwa m strese. L ap ban m pwoblèm. L ap fè bri. Epi, nan samdi, pandan m fin fè revelasyon an, epi se nan samdi, li te rele polis deja, wi. Polis yo pa ka mete l deyò. Paske, e madanm mwen li ye, jij konnen, e l di yo, jij la konnen l la. Èske yo ka mete l deyò? Yo di, se lè n al nan court. Yes. An septanm. So, jij la va deside. So now. E n ap, e nou, jij la pral deside. La n ap envite fanatik Facebook yo, tout background foto sa yo, se Rossiny, madanm ni, timoun yo. Wi. Tout pwoblèm sa yo, ou pa janm retire foto yo. Non, m pa janm retire. E foto maryaj ou la, foto timoun ou ansanm avèk madanm ou. Men poukisa? Rezon an se paske m santi m poko pare pou m Ou te, èske ou te toujou renmen madanm ou nan tout moman sa yo? Wi. Ok, ann kontinye piske. So now, lè ke li rele polis lan samdi avan m al Kanada, monchè polis anvayi la. Se paske m te fè 6 mwa. E si w gade la, se chèf polis Etazini an. Lè nèg yo vini, yo jis fè m chita, bou, paske w konnen fi k rele. Men nèg yo poko konnen kisa m ye. Yo poko konn kisa m ye. Yo poko konn kiyès ou ye e sa k pase. But, se pa paske mwen se yon chèf tou, e pou m pral fè anyen ki wrong. M kite nèg yo make sure fè travay yo. So, lè kounye a yo fin fè m chita, mete m, paske w konnen, jan madanm mwen ap fè bri a, polis yo panse gon bagay. Gon bagay, yeah. Epi lè yo vin deyò, la te chaje polis deyò a. Epi yo fè m chita, pou, m pa di anyen. Kounye a lè nèg yo moute la, kounye a, m mete m byen cool epi yo wè m fè foto avèk chèf polis la, y ap ban m sètifika paske m te fè 6 mwa. Fò m montre moun yo wi. M te fè 6 mwa akademi, wè. M te gradye nan polis isi Ozetazini. So lè nèg yo wè sètifika sa, nèg yo di, oh blood, I'm so sorry man. I'm so sorry. Nèg yo di konsa, dat yo nan polis la, yo poko janm gen chans pou yo fè foto. Epi mwen menm, mwen gen foto a chèf polis la, men misye la, which is, sa pa enpòtan. Epi nèg yo di m, what happened? Epi m di yo, men sa k pase, madanm mwen, nou te marye, nou te retounen, jij la konnen nou tounen an septanm, nou ta sipoze retounen, si nou pa vle divòse ankò, nou p ap tounen nan kot la, men si nou vle divòse, youn nan nou ka ale an septanm. Epi se lè madanm mwen te dwe child support, epi y al fè. Ankò m konnen se gason yo bay child support, epi w di madanm ou te dwe child support. Men se sa k fè l te di sa nan, paske l te dwe mò, m pa t konnen. Se 1000 lan li te di m, e 1000 lan m peye pou li. Li nan lèt la, men l te dwe plis. Epi lè polis yo vini, li menm ki rele polis yo, epi polis yo al fè yon check. Yon check. Epi yo wè l, yo tou Oh, yo tou arete l. Paske l te dwe child support, e li pa t peye, et cetera. Ok. So now, lè yo tou al avè l, ki vle di, premye polis li te rele, lè pou l te ale a, sa pa t fèt. So, dezyèm polis li vin rele a, se yo ki fè check la, lè kounye a yo vin wè ke yo wè se pa nenpòt moun y ap di l, donk yo fè background check. Kounye a yo fè background check sou li. Premye polis yo pa t antre la. Yo jis ret deyò a, yo ale. Men lè polis yo fin fè tout fòs sou mwen, yo wè m pa fè anyen, yo wè m rete byen cool. Lè yo vin rantre nan kay la, epi yo wè ke m pa nenpòt moun, epi yo ban m, yo felisite m pou sa, paske m te gen dwa ajite, fè kout fil, m pa fè anyen. M pa konnen si se pè yo pè tou, ou anyen. So now, epi yo tou pran y al avè l. Men kòman madanm mwen ki te isi a an out, 31 out 2013. Se konsa li kite isi a, out 2013. Ki vle di pa anyen ankò, se jis ti pati sa l te genyen. Ki vle di pa mwen ki fè arete l, se pa pou di se yon bagay mwen fè ki wrong pou yo pran l, se jis li te gen yon pwoblèm avèk child support lontan, lè ke l pa t janm konn peye, which is li pa t ap travay. Now, rezon ki fè m ap mande moun yo pou yo gen pitye pou madanm mwen, ex madanm mwen, ansyen madanm mwen. Divòs la final? Final. Ok. Se paske li pa konn sa l ap fè. Ou wè si m ba w kout pwen la, m ap ba w kout pwen nan move moman kolè a, w ap bagay. Nan move moman kolè a, nan moman kolè w, w ap fache. Men apre sa, w ap di non sa e pa Deronette, jan Deronette byen avè m, kijan Deronette fè ban m yon kout pwen. Non, m pa ka ba w kout pwen, n ap pale ansanm la. So se konsa m vin wè l te gen yon lanmou avan. Ok, nou te renmen, paske lontan, m pa renmen manje bonè. Epi souvan madanm mwen tou kenbe pòt machin mwen, m pral travay pou l ap fè manje. Ki vle di wè lè moun nan te bon, te gen lanmou. Ok, nou, an nou pa bliye kote nou ye non, men kòman ou menm avèk madanm ou te rankontre? Èske se de moun ki te mete nou ansanm oubyen nou te koze? De moun, de moun ki te mete nou ansanm. Paske fò souvan, fò souvan, lè se de koneksyon k fèt, se yon moun ki pran yon lòt moun mennen ba yon lòt moun, sa yo konn rive. Epi nou pa t menm pran tan pou nou konn youn lòt. Ok, so se te de moun ki te konekte nou. Èske se paske ou te vedèt? Èske se paske ou te vedèt ki fè madanm ou te, ou te rankontre madanm ou, paske nou konnen lè ou pale de Rossiny Deronette, waw, se yon bagay ekstraòdinè. Èske se atravè mizik oubyen vedèt fi a te pran w? M pa konnen, genlè se yon foli, m ka di, bon pou mwen menm m ka di sa paske m pa ka yon pastè te fè arete m pou pitit li epi m al mare yon lòt pitit pastè ankò. Donk ki vle di sa ke m oblije pran bal mwen ofon paske nou ta sipoze pran plis tan pou n konn youn lòt. Kote n te rankontre? 3 mwa, Rhode Island. Rhode Island, ok. 3 mwa, epi sou 4 mwa, 6 mwa nou marye. Nou pa gen tan pou m konn madanm mwen, pou m konn atitid li. Byen ke ou gen dwa marye a yon moun, ou pa janm fin konn moun nan. Sa konn rive. Men li te too soon, men m pa panse renmen m, se paske m pa t renmen l. M panse se jis, m panse se jis m pa t konnen de li, li pa t konn de mwen paske mwen m pa pral fè fi mal. Ou konn isi, Ozetazini, gason pa abize fi. Depi w abize fi, Trump ap ba w ale. Se defo. Si m t ap abize fi, yo pa ta ka ban m 2 tifi, brother. Ok, aktyèlman, yo remèt. Paske, e sa k etone m, entèvyou sa a, sa k etone m, se ke Ozetazini, se fi k, apre divòs ki resevwa 98 pousan. La majorite fwa, lè yo bay gason an timoun nan, se paske yo, gason an te abusive. Ou se yon nèg ki te konn abize madanm nan. E se paske se la nou pral konnen pa t gen vyolans nan relasyon an. Paske si yon jou ou t al nan prizon oubyen ou te gen yon kòl de vyolans, jounen jodi a ou pa t ap gen timoun sa yo nan men w. Donk si timoun sa yo gen nan men w, se di yon moun pa menm bezwen al fè rechèch, donk nou konnen pa t gen okenn vyolans. Men sepandan, divòs la fini, timoun yo nan men w, men sa pa t rete la, ou menm vi w pa t, vi w te toujou ap boulvèse. Men tout boulvès sa yo, kote yo sòti, Deronette? Bon, yo sòti nan fwaye a paske se nan fwaye a tout rive, lè madanm mwen di m li vle al wè fanmi l, epi m di l bon, m p ap ka ale, se la. Epi lè l tounen, yo di l bon, m pa konnen si se fanmi an, I don't know. E lè l vini, l chanje avè m. Epi e gade m gade m wè papye kot 11 septanm 2008. M pa janm bliye paske dat la vin nan men m konsa, 11 septanm 2008. E si zanmi yo pèmèt nou, nenpòt lè, n ap refè entèvyou an pou nou bay de prèv. Paske m renmen aji avèk prèv. Wè, 11 septanm 2008, epi divòs la fini 15 avril 2015. Epi yo ban m timoun yo 9 desanm 2017. 3 papye sa yo. Èske, fò m poze kesyon sa pou moun Facebook mwen yo e moun ki pral tande nou atravè Radyo Vizyon Nouvèl. Èske lè yon divòs, mwen menm piske m konn anpil nan lwa a, lè divòs yo fè tout tan sa yo, konn gen de bagay. Byen konn anpeche divòs yo fini vit. Non, men w konnen m etidye l. Byen konn anpeche divòs yo fini vit. Dezyèmman, lòt bagay ki konn anpeche divòs yo fini vit, se lè moun yo ap pede kite sa. Youn pa vle dakò. Youn pa menm dakò a, lè detanzantan yo tounen ansanm. Kòmsi m ta di w nou kite, nou di a nou pa bezwen divòs la ankò, n ap retounen. Nou fè yon ti tan ankò, nou rekite ankò. Donk, nan ka pa w la, nan de sa yo, èske se timoun yo oubyen se byen materyèl oudimwens Bondye, kisa? Nan ka pa m nan se timoun yo, paske se yon sèl kay. Ok, yon sèl kay nou genyen epi timoun yo. E timoun yo ki Oubyen tou, èske ou pa t vle divòs la tou menm? M pa t vle l. M di jij an chaje m 5000 dola. Yes. Paske m pa t vle divòse. 2005, li te ban mwen anvan 2010. Èske tou n ka tou mande w kesyon sa a, èske w daprè ou menm se yon, etanke yon pastè, yon nèg ki leve nan levanjil, k ap chante levanjil, e Konesan Rossiny, ou se yon nèg lè w chante tout moun kò moun fè chè de poul, tout moun beni. Donk, e pa gen gwo lajan vre, piske ou ta dwe milyonè deja. Poukisa ou pa t gentan fè djaz pito, kite levanjil? Èske ou kwè se Bondye ki te chwazi fi sa a pou ou? Bon, m pa pral kouri di se Bondye, m pa pral kouri di se pa Bondye. Ou wè sa m di w lan? Paske sa Bondye chwazi pou ou p ap janm rive nan nivo sa. Paske ansyen madanm mwen, ex madanm mwen fè gwo akizasyon ki lou. Kote w ta ka pran prizon. Kote m te ka pran prizon. Dènye akizasyon li te fè, m ap di li paske Facebook potko alamòd. Li pa alamòd non, Facebook potko rive bò. Potko nan nivo, wi. Yo potko mete poto a. Paske kounye a la nou gen prèske 700 moun la k ap gade nou. Yo potko mete poto a bò lakay mwen. So dèfwa, m ap pataje sa avè yo. Paske lontan se te moun ki te gen bò dlo a sede yo. Paske moun Facebook pa konn sa k ap pase la. Yo pa t konn avan. But pou respè m gen pou bòpè mwen, ansyen bòpè mwen, pou respè m gen pou madanm mwen, m pa vle repete menm bagay yo. But m ka ba yo dènye akizasyon madanm nan te fè. Mwen m se yon atis, lè m ap sòti m toujou vle madanm mwen, you know, fè bagay yo. Lè m pral nan konsè, m toujou, sa m di cheri m pa vle pou moun al tante m. But she used it against me. But ou ka, kòman yo rele sa? M pral ba ou li. She said, li di nan kot lan mwen obsessed. Obsessed, ok. Ok. Ou ka obsessed, but ou ka obsessed pou madanm ou. So, obsessed, pou mwen eksplike moun Facebook yo, lè l di obsessed, sa se ke sexually. Sexually, se yon nèg ki toutan vle lanmou, vle sèks, ki vle sèks, ki vle sèks. Which is se li sèlman, paske mwen menm mwen epòk sa fè lapèn, mwen jwenn anpil tantasyon. Men, èske li pa nòmal pou yon nèg obsessed de lanmou ak madanm ou? Hein, Facebook, èske li pa nòmal pou yon nèg ta toujou vle an kontak seksyèl, sof ke si madanm li, si madanm ou di w l fatige, sa va? Sa va. Which is sa konn fèt. E pafwa madanm mwen konn beze e mwen k di l fatige. Pou moutre w. Donk, gen fanm k ap chèche yon nèg ki ta renmen fè lanmou avè l toutan, ki obsessed de li. Paske fanm nan ta panse pafwa se sa k fè l panse nèg la renmen l. E nèg la pa gen tan tou pou l al deyò. E nan ka pa w la, pou fanatik mwen yo, se ke Rossiny di w lè l ap sòti l pral chante konsa, li ta toujou renmen fè lanmou a madanm ni avan l ale. Donk, se fason pou evite. Se fason pou evite. Ke m panse anpil moun ap dakò. Epi, li menm li itilize l kont mwen. Lè l mande full custody of the kids, yo poze l kesyon. Poukisa l bezwen? Paske lè w mande full custody, ki vle di lòt pati a pa gen anyen pou l wè a timoun yo. So lè yo mande l sa, li di mwen, mwen se yon moun ki obsessed, tout tan m sou fè lanmou, si m pa jwenn, si m pa jwenn fi m ka fè bagay ak timoun yo. E dènye akizasyon sa a madanm nan fè, ki te yon ti jan deranje, men deranje a m pa t pran sa pou anyen. Paske daprè mwen li te malad. E se akizasyon sa a tou ki fè jij lan vin wè yon lòt bagay de madanm nan. Lè l di ke m se yon moun ki obsessed, si m pa jwenn fi m ka fè lanmou a timoun yo. E tandiske, ki moun jij la bay 2 fi depi a 3 zan, 1 an. Moun ke li te fè akizasyon sa a 2010. Tandiske kes la fini 2017. Nou fin divòse avan, epi yo voye nou nan family court pou n al goumen pou timoun yo. E se sa k fè kes la fini desanm 2017. Mwen gen sole custody, custody of the kids. Li menm li wè yo chak jedi pou 1 è de tan. Mwen menm sa m fè, lefè ke m wè kot la ba li 1 è tan, mwen toujou fè l vin la chak lendi de 4 è pou l kite a 9 è, fè timoun yo dòmi pou y al lekòl. M fè 6 mwa m ap fè sa pou li. Kot la pa konnen. Pèsòn moun pa konnen. E lè m nan Facebook avèk madanm mwen, pou moun k ap gade m nan paj mwen, ou konn wè sa, m nan Facebook a madanm mwen, se pa madanm mwen, se ansyen madanm mwen, se ex madanm mwen. Se fè m fè l pou m ka ede l, pou l pase yon ti tan a timoun yo ek sa. Paske yo ba l sèlman 1 è de tan chak jedi. So tan sa yo m ba li a se tan pou extra time, malgre nou divòse. Se sa ke m ap eskize zanmi m yo nan Facebook, le fè ke m te konn, you know, pati a madanm mwen, pale, n al nan beach, n al sòti. So nou pa t ansanm vre. Se paske m pa t vle, gen moman, chak moman gen moman yo. Ou wè gen moman sa, moman sa m eksplike moun yo sa, y ap pran l nan yon lòt fason. Men nan moman si nou te fenk divòse a, ou te gen dwa pran nan yon lòt fason. Oh, Deronette ankò. Kounye a w ap make sure w ap wè ke se pa menm Deronette la ankò. Nou divòse 2015, nou nan 2018. Gade, aprè 3 zan de divòs, se lè sa m ap fè nou konnen. Paske m pa vle ap pede ba nou manti. M vle kounye a lè m sòti a madanm mwen, nou konnen ke m ap ede l. M vle retire konfizyon nan tèt moun. Paske fanmi madanm mwen li menm, yo menm y ap pale a moun pa yo tou. Menm jan m byen avè w, m di w, a monchè, men sa k pase wi, James. Yo menm yo gen moun pa yo tou. So lè yo di moun pa yo sa, epi moun pa yo menm ap gad nan Facebook, yo wè m avèk madanm mwen. Lè y ap tande m nan radyo, yo wè timoun yo ap priye. Moun yo di, oh, ki moun pou n kwè? Mwen kwè entèl di m konsa, pitit li a pa avèk Deronette. Men kounye a, men timoun yo ap priye nan radyo, timoun yo nan Facebook avè l. Tout moun confuse. So m vle moun sa yo ki mache nan legliz papa madanm mwen konprann ke tout sa w te wè yo se ede m ap ede. E ki kote madanm ou, ex madanm ou ap viv kounye a? L ap viv isi la, New York. Li New York, men ou New York tou. Yeah, m New York. E nou, divòs la final. Final. Timoun yo nan men w. Èske li gen envitasyon kanmenm? Èske li ka vizite? M fèk di sa, li gen 1 è de tan. 1 è de tan. Chak jedi. Ok. Avèk sipèvizyon. Donk jiska mentnan l genyen l? Wi, yes. Ok, e konsa òdè a sòti. 1 è de tan sèlman? 1 è de tan sèlman. Men èske l gen domestic violence bò kote pa l ki fè. Non, paske l gen pwoblèm mantal la. Paske yo vin dekouvri l gen pwoblèm mantal? Vwala, yeah. Èske gen tès ki fèt, gen enspèk ki, 10 an, monchè. Donk yo vin dekouvri ke l gen pwoblèm mantal. Yes, yes, yo dekouvri sa. Epi di, Men pwoblèm mantal sa, kote l sòti, piske madanm ou pa t gen pwoblèm mantal? Èske se divòs la ki koz? Èske se ou ki koz? Èske se bagay parantal? Ou panse se de maji ki t ap fèt bò kote? M panse se ka parantal, paske lè ke ou marye avèk yon moun, ou pa gentan fin konnen moun nan. Gen dwa moun nan te gen pwoblèm nan depi piti, yo pa di w sa. Men èske w, eskize, èske w panse paran ex madanm ou te konn fè maji pou gate maryaj ou, ou dimwens pou pèmèt ke bagay yo sòti byen pou ex madanm ou nan divòs la? Bon, m pa pral kouri di sa paske m pa konnen, Bondye pa montre m sa. Ok. Èske paran ex madanm ou te anpeche maryaj ou a mache? Wi, m ka di sa. M ka di sa. M ka di sa. Èske l pa t vle? Paske w konnen nou menm paran ayisyen, nou gen dwa pa vle yon nèg pou yon fi. Nou gen dwa pa vle yon fi pou yon nèg. Donk nou konn kreye pwoblèm. Paske m ap viv ka sa a West Palm Beach kote yon jèn fanm touye mennaj li, li koupe tèt mennaj li. Aprè li di se fetich manman mennaj la al Ayiti l al fè maji pou ke yo ka kite, epi misye vini andyable sou li, epi li menm l arive koupe tèt misye. Li pran kouto a, l foure nan kou misye. Donk, li di se maji. Donk, èske ou menm nan ka pa w la, ou jije te genyen bagay fetich sa yo, kòm ou sot di ou pa konnen, men èske ou pa janm panse a sa ki fè ke relasyon pa t ka mache, ki rive kote bagay yo rive kote yo rive la? Bon, mwen, m panse li plis kontwolè, tankou gen paran depi timoun nan, ok. Kon kontwòl de paran. Timoun nan. Ki vle di ou fin marye timoun nan epi ou vle pran kontwòl timoun nan tou, se konsa. Pou mwen menm se konsa m wè l paske there's no way pou pitit ou marye epi li rele w, ou pa ka vin fè yon reyinyon. Paske lè m rele bòpè m, m di l men sa k pase, men sa k pase, li di m non, e vini nan wout li ye la, l ap vini, li pral nan kot la avèk pitit li. So, èske ou konn rele misye ou mande l pou ta ede w avèk fwaye w? Wi, li di li pa gen anyen pou l fè avèk sa, l ap jis vini pou l al nan kot la, pou l sipòte pitit li. Men kisa k fè misye? Nou fè 7 mwa pral nan kot, misye fè 7 mwa tou vini. Men kisa k fè misye pa t vle w? Ou se yon bo gason, ou se yon gentleman, ou se yon superstar, donk pa gen yon moun ki pa ta vle yon nèg tankou w a pitit li. Pa bliye, mwen se yon atis. Moun nan gen dwa yon pastè epi menm si w marye a pitit li, li still jalou de ou. Paske pa gen, m ap travay, m gen bon djòb, se mwen k achte kay mwen, m met madanm mwen, m meble kay mwen, ou pa konprann? Pa gen yon rezon. Si te gen yon rezon, m te gen dwa di, men tèl rezon, ou kwè e pa paske pitit la ap malmennen ou, paske pitit, non, pa gen yon rezon. Moun nan jis, ènmi an tou gen dwa dèyè w epi li itilize bòpè w kont ou. Paske pa bliye, m se yon moun ki pèsekite anpil. M fèt 7 mas. Men kote pèsekisyon sa yo sòti? Bon, m fèt 7 mas epi m se setyèm pitit. Ok. Sa ki vle di, si w ap chante maestro, w ap di, you know, w ap chante, lè w ap chante pou w ap beni nanm, se kòmsi wòch w ap voye nan kan dyab la. Dyab la ba w kout wòch tou. Ok, nou gen 700 moun, 733 moun ki nan live la. Nou ta renmen rive a 1000 moun, men nou ta renmen nou ta renmen share, kontinye share pou nou, kontinye share paske se bagay serye. Donk, se verite k ap tonbe, piske gen de kesyon m poko poze Deronette la, nou pral poze l toutalè. Nou ta renmen plis moun gade, share live la pou nou. Donk, nou nan pèsekisyon kote w di, ou twouve te gen anpil, ou menm ou jwenn anpil pèsekisyon. Wi, pèsekisyon. Ki vle di, m panse, Si m konn yon bagay, m ap di l. M panse le fè ke Bondye ban m yon talan pou mwen ekri mizik, e lè m ekri mizik, li ede moun. So si l ap ede moun, si mwen menm, madanm mwen pa gen menm fwa avè m, Maryaj la ka kraze, but sa k enpòtan, mwen la, m pa chite, m pa kite levanjil, e m fè de misyon pou Bondye. Tout tan nou tande m al pral nan kot, m toujou al Ayiti al fè misyon. Dènye misyon m fè nan Senmak, 17 moun konvèti. E m te fè yon misyon Tomazo, nou te gen yon moun ki konvèti, e nou te gen prè de 10 000 pèsòn anba lapli ap danse. Ki vle di m toujou fè travay Bondye. E gen anpil moun k ap gade m sou Facebook, yo toujou wè Deronette toujou ap chante, toujou ap bagay. E tandiske m pral nan kot. M gen dwa sot chante la epi nan lendi, m gen m al nan kot. M met vès mwen sou mwen, m al nan kot. Sa vle di m se yon moun ki priye tou. Priye, m pa priye kouwè moun k ap parèt, k ap montre l ap priye. Jan w wè m ap priye a, m ap priye epi lè m ap priye ou pa konnen. You know, lè m an kontak ak Bondye ou pa konnen. Paske gen moun ki toujou ap montre yo espirityèl, non, ou pa pral wè espirityalite m. Se mwen a Bondye ki wè espirityalite. Ki vle di, pou yon nèg gen konba sa pandan 10 an, brother, you have to pray. Fò priye. Men èske m pral parèt nan Facebook, m di, ah, mwen m se yon nèg pou al fè believe nan, pou ap, non, e pa konsa. Mwen m gon priyè yo rele priyè sekrè. Lè w fè priyè sa, brother, Satan pa tande. Ok. Men ou sot sibi sa n ta rele yon chòk, kote nan pye, te gen operasyon ki fèt, nou t ap swiv sou Facebook, operasyon, tou sa. Kisa k dèyè bagay sa yo? Bon, sa li menm mwen te di sa yè swa, sa klèman, e yo ban m timoun yo, jij la finalize òdè a an desanm 2017, epi m tonbe 5 janvye. M santi yon bagay ki frape m bow nan pye, epi m tonbe. Menm kote a pye m kase de kote. Ou santi. M santi yon bagay. Pa gon bagay ki frape w. Men ou santi yon bagay ki frape w. Pa gon bagay ki frape m, men m santi yon pye m kase. Yo di si m tonbe nan snow. Men papa madanm ou e pastè. Men m pa di sa. M pa rive jiska la. Non, sa e mwen ki di. Mwen menm mwen panse ke, jan m te di yè swa, moun nan gen dwa pastè, li leve nan yon fanmi kretyen epi li gen lòt moun ki pa kretyen. Ki pa kretyen, wi. Lè l tande pitit li oubyen nyès li oubyen kouzin li nan yon pwoblèm, epi y al fè yon maji, yo panse se mwen ki antò. Sa yo panse, m panse, men m pa di se sa l ye. So lè y al fè l, lefètke m pa antò, m frape kanmenm. M frape kanmenm. Sòm 34, vèsè 20. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. So se konsa m panse li ka fèt paske m pa gen pwoblèm a lòt moun pou ta di yon moun ta fè yon espedisyon pou ta vin eseye touye m epi ou pa touye m, se pye m ki kase. Ok. Donk, kòman sa te ye? Piske gen anpil moun petèt ki te wè sou Facebook, etsetera. Men lè w rive, kisa yo di w? Paske fòk genyen, e menm jan si te mouri, te mouri, ta pral gen otopsi. Lè analiz yo fèt, radyografi, cat scan fèt, kisa yo di ki koz pye w kase? Yo di m se twis. Pye a twis. Pye a twis. Men ou pa t ap kouri? Non. M pa t ap kouri, mache m ap mache, m antre nan bis travay mwen. Ou konprann? M tande bow! E m tonbe bow! Epi se moun k ap vini pou yo leve, epi yo pa ka leve m paske pye a gentan kase. Kase. M pa ka kanpe sou li, epi anbilans pran m. Epi aprè 2 semèn, 3 semèn, 4 semèn, paske fò asirans travay mwen bay oke pou yo fè operasyon. Zo a gentan vin kole youn sou lòt. Kounye a se siye doktè a siye zo a epi pou l rekonekte yo ankò. Anpil doulè, brother. Espesyalman nan fredi sa. E lè l fè frèt, m santi doulè a. Men kè m pa sote. Ou ka wè sa yè swa, m te trè happy. E tout moun k ap gade m nan Facebook, nou poko janm wè Deronette tris. Never. Nan tout pwoblèm sa yo. E sa k fè yo pa janm kwè. Yo toujou panse manti m ap bay, se lajan m benyen fè. Men, Deronette, pou verite, pandan tout tan sa a, ou menm a madanm ou nan tout pwoblèm sa yo, divòs, pa gen kontak seksyèl, èske pa gen yon ti mennaj, pa gen anyen? Non, wi, paske mwen, m pa konn si m t ap ka rete. Non, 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 kounya la, kounya la, pou m reponn kesyon sa, fòk mwen ta jwenn 15 moun di m yo vle tande. Paske kon m toujou fè sou paj mwen an. Wi, èske Deronette dwe reponn kesyon sa? Èske Osini dwe reponn kesyon sa? Pandan, ok, wi, wi, pandan Deronette, m sot poze kesyon a Osini, m di Osini, pandan 10, antre 2013 a 2018, paske yo te kòmanse pwoblèm lan 2008, an 2013 yo tounen, pandan, antre 2008 e 2013 yo tounen, 2013 a 2018, ok, sa fè 5 an, ok, sa fè 5 an, pa gen pwoblèm, sa fè 5 an, men sepandan, e, èske nou ka kwè pandan tout tan sa a, Deronette pa t gon ti mennaj sou kote, e se kesyon sa a m ta renmen l reponn, li di m li ta renmen gen 10 moun, m gentan gen yes, se ok, Modeline di m yes, pou l reponn kesyon sa a. E nou gen Jean Maxo ki di wi, fò ta reponn li fè 2. Epi share tou. Fò nou share. Mete l nan plas la, li se. Wi, fò nou share tou. Wi, fò nou share. E nou gen sèlman 2 moun ki di wi pou Deronette reponn. Eben moun yo pa dakò Deronette reponn, se 2 moun sèlman. Nou vle tande, sa fè 3. Gon lòt moun ki di vle tande. Se yes pou nou ekri. Se yes, nèg sa a p ap ret konsa. Yo di wi, Deronette p ap ret konsa. Deronette p ap ret konsa. E, ok. Wi, men nou pral konnen, nou ta renmen konnen èske, mwen menm m ta renmen konnen èske Rossini te ret konsa oubyen Rossini pa t ret konsa. Ok, wi, gen moun ki di wi, mwen vle tande. Non, se yes pou n di, bon, pa gen pwoblèm. Se yes pou yo di. Men gen anpil moun ki ap di, wi, ok, ok, donk, yes, gen moun k ap di nou yes. E share tou, share page la. E gen moun k ap di yes, ok, e, ok, nou gen anpil yes, nou gen anpil yes, vwala, yes yo ap kontinye vini, e vwala, men yes yo ap vini len apre lòt, ok, epi share tou pou nou, share live la. Kesyon ke m poze, e se sa Merline, mèsi. Pandan tout tan sa a, èske Deronette pa t genyen yon mennaj? Èske l pa t an kontak avèk okenn fi ditou pandan tout pwoblèm sa yo? Se kesyon sa a m ta renmen pou Rossini Gon moun ki di l konn repons lan deja. Juna, Junior, Junior di l konn repons lan deja. Junior ap ba nou repons lan. Si Junior ap ba nou repons lan, ke Junior ba nou repons lan. Si Junior te gen dwa te la. M pa konnen Junior. Junior te gen dwa te la. Donk, e Junior kapab ba nou repons la. Donk, Junior te ka gen dwa e te la li menm. Ok? Donk, Junior, ok, bon, m panse la, m panse li ta ka, manmi, m panse ke, wi, wi, m panse ke, wi, ou te, wi, vin kenbe pou nou. Donk, Manmi, kenbe sa pou nou pito. Wi, kounye a la, wi, kenbe, ba nou limyè a la, pou, vwala, la, ok? Kenbe la, manmi. Ok. Kesyon ke m poze avèk ou, se ke pandan tout tan sa a, èske ou pa janm twonpe madanm ou? Kit, non, kit, non, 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 kit. Non, m ap poze w de kesyon a de ton. Pou pale de pandan m te avè l. Pandan w te, bon, premye kesyon, premye kesyon. Pandan w te a madanm ou, èske w te janm twonpe l? Never. Ou pa janm twonpe madanm ou? Non, never. That's the reason why mwen di w mwen itilize chak m ap sòti. Ok. So, premye kesyon an, ke ou di m wi ke ou pa janm itilize, ou pa janm twonpe madanm ou. Non, non, never. Ok. Pou jiskaske Paske, wè mwen menm, mwen menm tou, m etidye sikoloji, paske mwen an teyoloji tou, pandan w an teyoloji, ou ka tou pran kou sikoloji. Ok, menm si m poko gradye, men m etidye sikoloji. Ok? E mwen etidye tou counseling. Ok, paske pandan m nan teyoloji a, m kwè ou menm tou ta dwe pran kou counseling nan tou, paske w etidye lateyoloji. Ou ta dwe pran kou counseling. Mwen kon, repons ke w pral ban mwen an, sa depan de repons ke w ban mwen an, mwen kapab elabore pou m montre moun yo si sa te ok, a si sa pa t ok. Ok. Avèk, paske m etidye counseling. Mwen fè counseling nan legliz mwen. Donk, si w di m wi, m ka pwouve w èske se yon bon bagay oubyen se yon move bagay, e m ap vini avèk dè tèm. E si w di m non tou, donk m ka eseye konprann. Èske pandan pwoblèm yo, Rossini Deronette te gen yon, te janm antre an kontak seksyèl jiskaske divòs la te fini an? Ok, nou gen de, nou gen aspè, petèt. De aspè. Ki vle di, nou genyen, paske moun yo di fò n pale La vérité. Pli, non, pi fò? Ok, wi, pale pi fò, trè byen. Sa ki vle di nou genyen de aspè, de dat diferan. De dat diferan, ok. Vle di, epi w di pandan 4 an 7 mwa a, èske w pa t janm, oubyen aprè lè l te ale ankò a, ou konprann, èske w pa t janm. Non, non, men la ou menm ou gen dwa reponn mwen, epi w ap ban m de dat a dat. Pa gen pwoblèm, kesyon an poze, epi ou menm elabore l. Bon, pou 4 an 7 mwa a, m te toujou di, m p ap janm. 4 an 7 mwa, se aprè 2013? Wi, aprè 2013. M te toujou di m p ap janm fè relasyon paske mwen sibi. Ki vle di, tout 4 an 7 mwa, se mwen k ap mennen timoun yo lekòl, mwen k ap pran yo lekòl. Ki vle di, se pa anvi m pa t anvi sa. But li pa t nan may mwen. Tout 4 an 7 mwa. So, w fè 4 an 7 mwa san ke w pa nan kontak seksyèl a lòt fi? Non. So, pandan 4 an 7 mwa tou, se yon boulvès li ye. Pandan 4 mwa 7 mwa sa a, èske pa t, ou menm a madanm ou tou pa t janm fè yon ti bagay? 3 fwa sèlman. Pandan 4 an 7 mwa. Sa vle di, paske ou konnen menm si divòs la ap dewoule, ou toujou renmen madanm ou, petèt madanm ou toujou renmen w. Sa konn rive nou rankontre, epi. 3 fwa sèlman. Ok. So now, pou pati aprè 2013 lan, chak moun mwen rankontre oubyen ki renmen, paske bag mwen toujou nan men m. So sa te ede m anpil. So se yè swa m retire bag mwen. Ok. Wè. Paske ou finalman delivere. Paske mwen di moun yo ke Ou p ap bay manti ankò, ou p ap pote, ou p ap pretann ankò. M p ap pretann ankò. So m retire bag la. Bag mwen. So now, si kounye a pandan m retire bag mwen, ok, paske m pa vle bay zanmi yo, m pa vle bay zanmi yo manti paske yo deja apresye m, renmen m. M pa di. Nou prèske a 1000 moun wi, Rossiny. M pa di, manmi ap tande m la. E manmi Léonie ki sot Wi, n ap salye li, sot West Palm Beach, yeah. Fort Lauderdale. So, m pa konnen si m ap ka rete konsa. I don't know. But m pa gen ide remarye. Ok. Epi, m sonje m te kontre yon zanmi, li di, oh, Pastè Leonard, depi m piti, m ap tande w. M di, oh, men se yon granmoun mwen ye. Epi m tonbe ri, li eksprime l ban mwen. Yes. Epi m di, ok. M poze l yon kesyon, m di, m p ap marye, m p ap plase, m p ap fè timoun. W ap dakò? Li di, ah, nan tan sa, ou pa gen ni maryaj, ni timoun, e ou pa ka plase. Anben, mèsi, al chache yon lòt moun. You understand? Se pou moutre w. Se pa yon bagay ki pral fasil pou mwen. Pou jwenn yon fi ki di, bon, li p ap marye oubyen li p ap plase, li p ap fè timoun. So, e mwen, mwen se yon Men ou pa ka pa plase pou viv nan kay san maryaj, fò plase yo. Ou ka fè sèks, sa vle di ou ka jis, men nan sans sa, se yon zanmi w ap jis genyen, wi. Yon sex partner, wi. Pou jis kounye a m poko konnen sa k ap fèt. Wi, e sèl bon sex partner. M poko konn sa ap ye. Wè, to be honest with them. To be honest. Gade moun yo pou di m. Wè, to be honest, pou ba nou verite, m poko konn sa l ap ye. So, m jis te vle retire tèt mwen nan Toudia sa, li te fè m soufri. Byen ke m priye, m chante, m fè misyon pou Bondye, men may mwen pa t an pè. Men moun pa ka wè sa paske se yon gras li ye. Ou gen pwoblèm epi moun pa ka wè w gen pwoblèm. Se yon gras. Gade jiskilè moun ap konnen m gen pwoblèm. So, ann pran Gen moun ki di, ok, teyolojikman palan, teyolojikman palan, afè moun yo di fòk se lè moun nan mouri, ou ta ka remarye a, nou menm etanke teyolojyen nou konnen se pa vre. Ok? Etanke teyolojyen, pou moun ki senp levanjil yo, yo toujou konnen fòk madanm nan mouri. Men gen de bagay ki pase, jan nou menm teyolojyen wè l, wi, ou ka refè vi w. Ok? E apre dizan divòs, e apre dizan tout pwoblèm sa yo egziste, ok? Ou vin rive nan yon sitiyasyon kote ke se pa ou k vle, se madanm nan ki vle e divòse w, teyolojikman palan, ou ka refè vi w. Men, nan deyò a, levanjil, gen moun k ap vini avèk de vèsè, kote mwen m ka vini ak de vèsè ki kontrekare, ki pral di w se kan madanm ou mouri, ou ka refè vi w, e m toujou di moun yo, si Labib nan vèsè ke moun yo ap vini avèk yo a te, nou pa ta ka reyentèprete l pou yo, Ebyen, nou ta ka, m ta ka di Rosini, ebyen, chache yon jan touye madanm ou. Voye yon moun touye madanm ou. Si m vle, si m vle di w, Rosini, monchè, ou konnen se kan madanm ou mouri, w ap ka pran yon maryaj, w ap ka avèk yon lòt fi, ou konn sa m vle di? Se di m di w, monchè, chache yon jan fè yon moun touye madanm ou, paske si w bezwen fanm, ou bezwen retounen, ou se yon jèn gason. Sa fè m toujou di moun yo. Non, si w pral fè yon bagay konsa, se pou lòm nan pral fè l, paske Bondye deja ap tande w. Vwala. Se sa m toujou di moun yo. M toujou di moun yo, pa entèprete vèsè yo mal konsa. Paske ou pa ka di yon jèn gason tankou Rosini, monchè, ou konn sa k pase, E fò ke kan madanm ou mouri wi la pou ta pou ta ka tounen pou ka jwenn yon lòt fi pou remarye. Otomatikman m di w sa, ou konn sa m met nan tèt ou? Ebyen m di kèt. E Osini k ap reflechi kèt kisa m ta fè la men fò fi sa a mouri. Fò fi sa a mouri e sa k ap nan tèt ou toutan, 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 toutan. Donk se pa konsa. Donk men sa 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 jan pou moun yo entèprete l se ke si se Osini ki avèk madanm li, Osini deside divòse ak madanm li. Fòk Rosini konnen se kretyen li ye. Si l divòse ak madanm li, li pap ka, li pa dwe al pran yon lòt fanm pou l al remarye, paske depi w, depi w nan Bondye, paske gen maryaj Bondye pa rekonèt. Menm jan yon moun ki marye pou ti pyès, menm jan yon moun ki marye pou rezidans. Kòman w pral kanpe pou w di yon moun ki marye pou rezidans avèk yon nèg, yon moun ki pral depòte ki kretyen, e vin kote w di, Frè James, monchè, m pral depòte la wi, men m ap sèvi Bondye, kèt m jwenn yon nèg la ki ofri m rezidans la, m ap oblije marye avè l, m ba l 5000 dola l, 10000 dola l. Etanke kretyen, ou pral di moun sa a non? Epoutan, boo yo depòte l, e ou pa pral ede moun sa w pral al fè anyen? Mwen pou byen di w, James, m ap tou di sa sou paj mwen, sou paj ou a, n ap di zanmi yo, mwen pa di ke si yon moun remarye, oubyen l refè vi l a yon moun, m pa konn ki soufrans ou te ye. Nou pa konn kijan Bondye pral jije moun sa. Nou p ap ankouraje ni dekouraje. Vwala. Epi di m pa la pou m jije w, pou m di, a, depi w remarye, ou pral nan lanfè. Non, e pa sa. Mwen menm, mwen gen dwa chwazi. Wi. M pa fè l, m gen dwa gen yon pakèt rezon. Wi. Ok, m gen de rezon m pral bay. M ka di, Biblikman, 60 pousan. Yes. 40 pousan, m pase twòp pwoblèm. Yes. M renmen avèk yon pitit pastè, pastè a fè arete m. Li di m fè kadejak sou pitit la, m fè kadepye, m ke fè bagay tout. So, yo arete m vandredi, yo lage m samdi maten a 10 è 30. Se Bondye ki sove m. So now, m al marye yon lòt pitit pastè ankò. So, lè annik rete, madanm mwen rele l, li di l on pawòl, epi l annik vini, l pran yon tchòk, epi li pran tout bagay a madanm mwen, l al Florida avè yo. N ap raple fanatik yo, Osini gen 2 tifi avèk ex madanm ou. E timoun yo kounye a se avè w y ap viv. Se avè m y ap viv, Blessing and Chrisnel. So m gentan wè. Chrislène? Chrisnel. Chrisnel. Chrisnel? Chrisnel, yeah. Ok, yon tifi? Bon, Yeah, yon tifi. M se mo Chrisnel se t ap yon ti gason. Ou konnen madanm mwen, mwen bay Blessini. So le fait que m bay Blessini sou Rossini, li menm li rele entèl, li gen yon nèl nan non l, epi li rele Chrisnel. So, m gen yon pakèt chay sou do m. So ki vle di, e kòmsi se yon fi ki gen 2 pitit. Oubyen 2 pitit. Epi kounye a fi a, vwala. So, fi a li menm gen 2 pitit, nèg la vini manmi, fòk nèg la ka reskonsab fi a a 2 pitit. Èske gen yon moun ki ka reskonsab mwen a 2 timoun mwen yo? M pa kwè. Paske m chè, m expensive. So, m panse, se pa yon bagay ki nan tèt anm pou m fè, tankou remarye, m ka di sa Bishop, epi chay mwen lou, talè w pral bay timoun nan bèlmè, talè bèlmè an pa renmen timoun nan, paske pitit mwen gendwa pa ka al nan tèl kolèj, wè. Gen anpil moun k ap swiv la ki konnen pwoblèm sa yo egziste, wè, mwen vle pitit mwen viv byen, ok. So, m pa konnen a lavni, but pou kounya, Ou poze. Bagay konsa pa nan tèt anm. Ok. Non. Trè, trè, trè poze. Sa vle di pa gen yon ti mennaj? Non. Ou pa gen lèy, son. Non. Tankou, si w gen yon ti mennaj, e yè m retire bag la. Bag mwen toujou nan dwèt mwen pandan 10 an. M pa janm retire l. Ki vle di, fi sa li menm, li ta pral oblije di w, bon, anben, m pa konprann non, bon, toujou renmen madanm ou, ta pral gen jalouzi, tu vois. Ou pale a moun, m pa di m pa pale, m pa di m pa sòti, okontrè, gen yon lè m te al nan movie avèk yon zanmi m, epi m fèk sot travay, dòmi nan je m, paske w konnen mwen k ap fè tout bagay. E gen de pafwa moun k ap travay isi a pa vini, se mwen ki rete, paske m gen yon live-in nanny, 24/7. Medam yo, nou sipoze felisite m. Mwen gen yon live-in nanny, 24/7. Ki pou ede w ak timoun yo. Yeah, pou ti. Chak gen kal Ayiti ki fè 6 mwa epi m jwenn yon lòt, paske se peye ou peye. Mwen m toujou di m ap jwenn, paske se peye m peye. So imajine w yon papa pran responsablite pitit li. M bezwen tout manman yo pou yo proud me for that. Pa bliye se, pa tann se lè m mouri pou n ap proud me. Yes. Nou pral fini, men avan nou fini, ok, w ap fin kontinye sa, m gen yon dènyè kesyon pou nou fini. So now, ki bò m te ye? Ki bò m te ye? E nou t ap pale, non, nou te kounye a nou te de maryaj, wi, nou te nan èske w ap remarye, èske w ap reponn lòt fi, men ou sot reponn mwen byen. Ok. Ou di m ke, biblikman palan, 60 pousan, epi lòt 40 pousan, 40 pousan, twòp pwoblèm. Ok, biblikman palan, m konprann. Mwen menm etanke kretyen, m pa gen dwa ankouraje w, ni m p ap dekouraje w. Tande byen wi, se sa nou menm lè kretyen. Lè nan yon sitiyasyon pastè Rossiny Deronette sòti la, gen de bagay lè Rossiny ta poze m kesyon sa pou l di m, James, qu'est-ce que tu penses? M ap di, Rossiny, m pa ka di w sa pou fè nan sitiyasyon sa. E premye kesyon petèt m ka mande w si m pa t konnen, m t ap di w, èske se ou ki te mande maryaj, divòs? Oubyen èske se madanm ou ki te mande divòs? Lè m fin konprann dosye a, donk si w fè l m p ap kritike w. Si w pa fè l tou m p ap kritike w. Kòman Bondye pral jije w? Lè se ma, èske Bondye ta dakò pou ke ou madanm ou mande w divòs, li divòse avè w pou w pa divòse ou menm? Divòs la pa depann de ou. Li pa depann de mwen. Li pa depann de ou. Li depann de leta. Kòman le maryaj? Maryaj, kisa k maryaj? Maryaj la tou, se lanmou. Maryaj la se lanmou. Maryaj kot la, papye yo, se legal yo mete l legal. Depi lanmou an pa la ankò, pa gen maryaj ankò. Depi lanmou an pa la ankò Rossiny, pa gen maryaj ankò. Ok? Kidonk, Bondye li menm kounye a la, sa depan de fra w avèk Bondye ki pral deside kisa w vle fè. Men mwen menm m pa ka di w ni wi, ni non. Selon Labib, si se ou ki mande pou divòs, m ap di w, Rossiny, depi w t al mande divòs, fò w deja konnen etanke kretyen, ou p ap ka nan bagay maryaj ankò, ke w ret konsa. Men si w pa mande divòs, se madanm nan ki divòse w, la! Se Bondye ki pral konnen kòman li menm l ap wè dosye sa a avèk ou. Donk se konsa mwen. Junior di mwen te di m soti avèk yon fi m poko bay repons. Yeah, m t ap eksplike Junior, wi. Pandan mwen fin travay epi m fatige, epi nou soti n al nan yon movie. Paske, hey, Ke w vle l, ke w pa vle l. Ou se yon imen avan tou. You know, lè w gen yon ti tan. Epi zanmi an di m li ta renmen mennen m nan men paske l wè m strese, bagay, isit la, paske l konnen se mwen ki gen timoun yo k ap moute desann. Epi m al nan movie a. Dòmi pran m. Fi a fè eksprè, man. Li fè foto. Non, e pa foto. Li leve l ale. Li kite m nan movie a? Oh, dja. Pou montre w. Ki vle di, li pa ka mennen yon jenn, e tandiske li menm li konn sitiyasyon an, epi lè l ale m pa konn si se blag li t ap fè oubyen pou l moutre m ke, hey. Ke l te fache, petèt ou panse dòmi pran w. Dòmi pran m, manmi. L ale. Wè, m pa gen chans. Ou pa gen chans. Pastè, pitit, epi Jose mennen w nan movie. Li k mennen m wi. Epi l kite. E dòmi ap pran m. E karyè mizikal ou? E karyè mizikal ou? Apre tout, ou divòse kounya a? Junior, ou tande repons lan menm? Junior, Rossini divòse. Ou pa gen tounen ankò. Pa gen tounen a madanm ou ankò. Pa gen tounen. Bon, m pa, you never know. Ou pa konn sa Bondye di, gen moun ki konn divòse pandan 6 an, 10 an epi yo retounen. Men, madanm ou, ki soutyen ke w ka pote bay madanm ou kounya a? Èske ou toujou vle ta ede l nan kèlkeswa sitiyasyon? Wi, m ede li. M ede l okontrè lè l vin la, byen ke Labib di sa men goch bay men dwat pa konnen l, men pou m ka ede jenn gason yo, lefèt ke madanm yo kite yo, abandone timoun yo, se sa k fè m ap di sa, lè l vin la, l pa gen kòb pou l pran taksi, se mwen ki peye taksi pou l al lakay li. Paske m te fè l fè 6 mwa ap vin la chak lendi de 4 è a 9 è. M fè l fè timoun yo dòmi, ou konprann, paske l renmen sa. Lè l fè sa yo, li yon ti jan poze. Men depi l pa wè yo, se frè m. Tèt li cho. Kote li a konn rele pou li, konn rele anbilans pou vin pran. Kòmsi li pa nan kay nòmal, li nan, li nan. Wi, nan ejensi ki gen. Kisa? Ki laj li? Pèsonèl. Ok, pèsonèl. Waw! Men ou prè pou pote tout soutyen? Wi. Okontrè, rezon k fè m di moun. Èske w pa konn mennen timoun yo al wè l jis pou, èske w pa konn fè sa? Bon, yo konn vin la, blòdè. Ki kesyon w poze la? Mwen dwe la mennen yo. Non, men kote li a, ou pa vle mennen timoun yo al wè l la oubyen? Non, yo konn ale lè nou pral pase pran n, tankou pou fèt dèmè. M te pase, ou sonje m te sou Facebook, pou fèt li, m te mennen timoun yo manje, n al pran n lakay li, lakay li. Èske madanm, moun yo konn vizaj madanm ou? Hein? Èske yo konn vizaj li, yo konn wè l? Yo pa konn wè l, but m gen dwa moutre yo. Nou gen dwa moutre yo foto. Foto mwen lè m te jèn. Sa se premye foto. M pral moutre nou. Èske nou prè pou nou wè? Sa se foto lè m te pran timoun yo. M pral moutre foto madanm mwen. Madanm mwen se yon bèl fanm. Ansyen madanm. Wè, sa se foto maryaj la. Lè m te trè jèn la, sa se foto timoun yo, sa se lè leta Florida te ban mwen yo. Wè, sa se lè leta Florida te ban mwen yo, 3 zan, 1 an. Depi lè sa yo nan men m. Kounye a yo gen 12 an, 10 an. E ban m tou moutre moun yo polis yo, bagay ki te sove m nan. Sa se chèf polis Etazini an ki t ap ban m sètifika 6 mwa. Sa se nan avyon an m te ye avèk Chrisnel. Epi lakay mwen gen kamera, si nou vini y ap kenbe nou. Wè. So, sa se yon bagay yon fanatik te ba nou. Li vle di, m panse, m poko konn ki moun ki ka vin retire foto sa yo la. M poko, e pa di m di pa gen bon fi non. E pa di m di pa gen bon fi. E pa di m di pa gen fi ki ka retire m nan men foto, men foto, men foto. Lè nou te renmen. Sa se foto lè nou te renmen. Sa se foto lè nou te renmen, foto timoun. Wè, foto lè m te jèn gason. Wè, tout bagay la, pa gen fi ki ka vin retire yo la. E pa di m di pa gen bon fi. Ok? Ou dakò avè m? Wi, m dakò avè w. M pa di pa gen bon fi, men m pa kwè gen yon fi ki ka pran chay sa a. Ok. Non. Adrès la la pou nou. Met adrès isi a. Ok. E n ap salye ankò yon fwa tout moun yo. Nou wè nou gen plis ke 1000. Rossini, se pa, se gwo koze, hein? Sonje, m ap reyitere sa ankò. E pa di m di pa gen bon fi. Lè m di, ok, paske m pa vle fanatik mwen yo fache avè m pou di ke, oh, pou madanm sa fè tout bagay sa, pou w ap di konsa, pa gen moun ki ka retire foto sa yo la. You understand? Men sa se ou menm, jiska mentnan, jiska mentnan. E vwala, e Facebook, mèsi, piske nou gen plis ke 1000 moun ki branche nan jounen dimanch. M konnen gen nan nou k legliz la. M konnen gen nan nou k legliz, en. E genyen part 2 nan entèvyou sa ke nou pral fè. Nou pral vin a part 2. Sou kisa part 2 a pral ye? Yeah, nou pral vin a, non sèlman nou pral vin a yon seri de prèv de kesyon ke m poze Rossini, men konsa tou m pral pran kesyon nou tou. M pral pran kesyon nou. 2. Twazyèm bagay ke mwen ta renmen vini, se ke gen anpil bagay nan lavi de moun sa yo ke nou poko, gen kesyon ke m poko poze. Ok, gen kesyon ke m poko poze, donk n ap genyen pou n vini avèk kesyon sa yo. M ta renmen gen plizyè moun ki share la toujou. Konbyen moun? M ta renmen genyen like. M bezwen, ban m on 1000 like la. M sèlman gen 20 like. Ah bon, m ta renmen gen rapid, fanatik yo, si n renmen entèvyou a, ban nou kèlke like. E, ok, ban nou kèlke like, tanpri, ban nou kèlke like. E, ban nou kèlke like, e, ban nou kèlke like la rapid, rapid, ban nou kèlke like. Mèsi, mèsi pou love yo, gade, mèsi pou love yo. Moun ki renmen James yo, ban nou like, bay Rossini like. Ann gade pou wè. Sa, se moun yo ki te siyen nan do m. Yeah, wi, sa se tout kote, yeah, moun yo siyen nan do Rossini. Ban nou like, ban nou love, ban mwen konbyen moun. Like yo pou mwen, love yo pou Rossini. Like yo pou mwen, love yo. Fanatik Rossini, ban nou like, ban nou love. Ban nou like, ban nou love, mèsi. Donk fò m di nou se New York mwen ye, m ap pral rantre Florid la toutalè. Epi n ap gen pou n tounen New York ankò pou n vin kontinye. Non, lè m vini, m ap vin avèk. W ap vin Florid? M ap vin Florid. Mwen gen pou m vin Florid le 17 novanm. Rossini, So m ap fè yon semèn, lè sa m ap vini live nan radyo a, m ap tou vini avèk prèv yo. Rossini, m ta renmen yon jou ke pou m chita avèk ou a timoun yo. Èske sa ka posib? Wi, ka posib paske m ap pral Florida avè yo 25 desanm, m ap fè yon semèn, m ap tounen premye janvye avè yo. Ok, m ta renmen chita avèk yo. M ap vin avè yo nan radyo a. Wi, m ta renmen chita avèk yo an eksklisivite pou m pale avèk timoun yo, pou m konn kòman yo ye lavi yo avèk papa yo, kòman sa ye, paske se yon reyalite. Wi, se yon reyalite, nou pa ka kache l. Se yon super story. Se yon story, nou pa ka kache reyalite. M ta renmen chita avèk ou ak timoun yo. Epi pou n pale a timoun yo, epi pou moun Facebook yo wè, èske Rossini se yon bon papa? Èske Rossini byen leve timoun yo? Èske, paske m wè timoun yo, y ap chante, m wè timoun yo ki yè, ki t ap danse. Men kote w pran tan pou w travay epi pou w leve timoun yo? Bon, m ka di w mwen kreye tan pou yo. Mwen kreye tan, paske e sa k fè li difisil. Mèsi pou like yo. Gen anpil moun ki ka kwè m, gen anpil moun ki p ap kwè m tou. Paske m pa gen tan. Ki vle di, ti tan w gen an se pou timoun yo. Ki vle di, si w al nan chache menaj a goch, menaj a dwat, ou p ap gen tan pou timoun yo. Lè konsa, timoun yo ap mal viv, epi yo p ap pwogrese lekòl. Timoun mwen se 90, 100 y ap fè lekòl. Se yon gras. E se mwen sèlman. And I have a living nanny. Every time one leave, you know, depi epi w ap jwenn moun pou okipe pitit ou. E timoun mwen yo toujou adapte yo a kèlkanswa moun ki vin travay isi a. E m still gen yon living nanny. Ou te wè sè a ki te la, e ki al legliz avè yo, lè mwen pa, ou pa se pou yon kretyèn, wè. K al legliz ak timoun yo, ki fè tout sa, mwen menm lè m pa kapab. Ok. Ki dènye kesyon? Donk, m ap rezève dènye kesyon an pou yon lòt lè. Kisa w ta renmen konnen? Kisa ou ta renmen fanatik yo konnen de Rossini? Bon, m ap ba yo telefòn mwen. Rezon ke m ap ba yo telefòn mwen, se paske gen dwa gen moun, paske m pa vle kache tèt an m. Paske m pa ka, ok, yon bagay pale epi pou ou pa ka tande, ou pa ka pale a moun nan menm. M ap bay telefòn mwen pou manman yo, wè, yon lè ou te gen dwa vle pale avè m, ou te gen dwa vle pale a timoun yo, ou ka rele nenpòt lè, lè m di nenpòt lè, pa minui, pa inè, nan 646 2 94 24 24, se li menm mwen gen sou WhatsApp, wè, e si w ta vle foto timoun yo, videyo, mwen pa gen pwoblèm, paske nou tout se manman timoun yo, ok, timoun yo pa gen manman, yo gen manman wi, men nou konprann sitiyasyon, kòmsi nou menm se manman timoun yo. So, 646 2 94 24 24, se nimewo telefòn mwen. E yon moun gen dwa, fil la pou rele Pastè Deronette pou salye nou. Paske se nou menm ki fè m toujou rete solid, fanatik yo. Paske nenpòt kote m ale, m toujou gen moun ki renmen m, toujou gen moun ap sipòte m. Sa k fè sa? Paske pwoblèm yo sitèlman twòp. Si nou pa t sipòte m, li te gen dwa vin pi mal. Paske moun yo, ke w pa vle, yo mèt ap pale m mal. Moun yo sipòte m pi rèd. Tande, lè nou tounen, n a pral konnen, èske si madanm, si Bondye, èske si madanm Rossini ta rele Rossini, l di Rossini, m vle tounen avè w, m vle vin viv avè w, se, non, m bezwen konnen se si madanm nan, si madanm nan rele w. Non, si w poze m kesyon, e pou w poze m kesyon an. Non, non, pa kounya. Oh, pa kounya. But m ap tou reponn ou. Non, pa kounya. Li t ap fasil, wi. Ou poko bezwen reponn mwen. Ou poko bezwen reponn mwen. Paske m bezwen poze l a de tan. Si, paske madanm nan ka fè apèl la tou. E Rossini konsa tou te ka deside leve li bezwen madanm li back, l ale li pran madanm li. Men m poko bezwen pale de sa. Non, m poko vle pale de sa kounya. Fòk nou vini avèk part 2, ok? E jan m t ap di w la. But remember to Ok, pou pale avèk piblik la, pou edite l, wi, bien sûr. Pou mete part 1, yes. Then pou gen part 2 with the proof. With the proof, yes. I would like to give the proof. Yes. I will give you the opportunity. I will give you. Because ou konn Ayisyen tèlman frajil, ou konn ap pale a, yo di w ay vant nou tou lè de ak plen la. Yeah. You know? So, we have to give them the proof. Jan papye yo fonksyone, mete yo an òd, lè ke mwen kòmanse nan kot, lè ke m fini nan kot, lè ke m divòse, lè ke yo ban m timoun yo. Ok, donk vwala. Wow, mèsi Facebook. E n ap di yo sa pa gen anyen pou wè avèk afekte oubyen fanmi madanm mwen, non. Sa pa gen anyen pou wè avè. Se jis m pa kapab ankò, m pa ka rete nan, you know, m pa di manti, paske m gen dwa gen yon lè m pa vle pale bagay pèsonèl mwen, men lè m vle fè nou konnen, m fè nou konnen paske twòp konfizyon. Bò fanmi madanm mwen, gen lòt fanmi k ap di tèl bagay. Epi mwen menm, yo wè m nan Facebook a madanm mwen. So m vle lè m al an vakans a timoun yo, si madanm mwen la pou tout moun konnen, m ap fè yon zèv, m ap ede. Men se pa madanm mwen, se ansyen madanm mwen. Ok. Vwala, donk, wi, ok. Vwala, n ap remete li paske nou wè gon, remete li pou nou. Ok, Facebook, mèsi, mèsi Facebook, nou te byen kontan pou ke nou te vini New York pou nou te kapab pale avèk Rossiny an eksklisivite de divòs Rossiny avèk madanm ni. E m espere ke nan part 2, lè sa a mwen menm, m p ap bezwen mande Rossiny non an, paske lè sa a m ap vin a non an, paske li piblik, depi w divòs fèt, m ka vin a non an, men m ap kite pou part 2. La sa pral chwa pa m. Ok, se pral chwa pa mwen. Donk pou nou vini avèk non madanm Rossiny, piske li piblik. M al pral peye 2 dola mwen menm pou m fè travay jounalis mwen, pou m vin a non an. Men kounye a, piske m pa t ko vle vin a non an tou, n ap vini avèk part 2. Epi m pral pale de istwa moun sa yo, e reyalite, kote yo te ye, jan lè yo te rankontre, e kòman sa te ye lè anvan pwoblèm yo te vini nan fwaye a, paske nou konnen avan pwoblèm yo te vini, te gen lanmou, te gen bèl bagay, te gen fèt. Nou pral vini, e lè yo te fèk rankontre a, kòman rankont la te fèt, ki kote, bon, nou konn kote rankont la te fèt, men pwosedi yo, aprè konbyen tan yo te marye, epi lè sa nou pral gen chans tou pou nou pale avèk de timoun Rossiny yo. Mèsi tout moun, e mwen byen kontan pou ke anpil moun te branche. Sa m panse aprè m pral gade sa tout moun di. Wi, aprè Rossiny pral gen chans gade tout sa ke nou te di. Tchaw tchaw, mwen menm fò m al pran avyon kounye a paske lè a depase m, fò m ale, fò m al pran avyon. Mèsi tout moun, kontinye share, kontinye like, love. Rossiny m tèlman gen like avèk love, waw. Tout like yo, tout like yo, tout like yo pou mwen, tout love yo pou ou. Wi, tout sa yo se love wi Rossiny. Like yo pou mwen, like yo pou mwen, love yo pou ou. Like yo pou mwen, love yo pou ou. Ok, ban m ti love avan n ale, mezanmi. Ban m ti love, ban m ti love avan n ale. Rossiny, Rossiny James. Ok, wè love, wè, tout se love, wè. Thank you, thank you, wè love, wè, ban m like mwen yo mwen menm. Ban m like, wè men like yo, men like yo. E n ap di zanmi yo, ban m share yo, share pou mwen. Share page la. N ap eskize nou oprè de klète a. Non, pa gen pwoblèm. Klète, m panse n ap konprann sa. Moun yo konprann paske nou te vle fè yon bagay reyèl. M panse lè nou Vizyon Nouvèl la. Oh, wi, lòt bagay, lòt nivo. Paske kounye a m pare pou m al an vakans a timoun yo. A timoun yo, ok. Tankou pou Facebook konnen m an vakans avè yo. Yes. Paske m te malad de sa. Yes. M pa ka al an vakans avè yo paske depi m al an vakans yo pral mande m kot madanm nan. Yo di se, e tandiske w poko prè pou di yo sa k pase. E kounye a yo konnen divòs fèt. Kounye a m ka ale Labadi a pitit mwen yo, m ka ale a Paris, m ka al Florida. E yo gen pou yo danse nan Fèlin Kati 25 desanm, se lè sa m ap rete jiska premye janvye. Ok, ok. So m panse an novanm m ap fè yon semèn, yo p ap la. Ok. Paske an novanm mwen pral jwe pou Madam Carlos, de la m pral jwe Florida, Orlando. So yo p ap la, men an desanm, y ap la jiska premye janvye. Lè sa n ap ka vini avèk timoun yo nan radyo a, epi nou fè yon entèvyou pou zanmi yo ka wè yo. Bien sûr. Donk vwala, mèsi Facebook. Kounye a la nou bon, entèvyou a fini. M ap sèlman enjoy like mwen yo. M ap just enjoy like, enjoy love, love, e ba nou love, ba nou like, ba nou share. Wow, e se te yon long entèvyou avèk pastè Rossiny Deronette. Donk, vwala. Ok, wi, wi. Donk, se sa, n ap pran ti bagay ansanm avèk ou la. Men bagay la, wi. Fò m fè yon ti gade, poko, manmi, poko. Fò m fè yon ti gade like yo tou. Ban m yon ti love, ban m yon ti love. Ok. Ban m yon ti love. Sa m ap bwè la, Rossiny? Misty. Sa rele Misty a? Wè, Misty. Oh, mezanmi. Li pa gen alkòl, li pa gen anyen, li yon trè bon ji. Mezanmi, men sa, pou nou pa al fè, pou nou pa al fè, ba di, wè, wè, Rossiny a di m sa bwè kleren. Wi, non, sa pa kleren, sa se yon bagay, yon juice. Wè, men lòt la gentan di wonm. E pa wonm, papa. E pa wonm, e pa wonm. Ok, bon, ok, love, ban m love kounye a, epi ba Rossiny like. Ban m love, love yo pou mwen. Ban m yon ti love kounye a. Ban m yon ti love, ban m wè. Ban m yon ti love. Ok, nou di mèsi a tout zanmi ki te branche. That's it. Bon, nou fèmen. Ban m yon ti akapela non, Rossiny. Ban m yon ti bagay. Kisa k ap vini? Pwochen album, mizik. M gen yon album adorasyon m ap prepare ak. Ban m yon ti bagay la non. Ou konn moun yo, ou konn. Ban m yon ti bagay la non. On ti akapela. Mwen vle sèvi Bondye, ni nan bon tan, ni nan move tan. Ay! Mwen vle sèvi Bondye, ni nan bon tan, ni nan move tan. Ènmi an akize m pou kè m kase, pou m pa kontinye, non. Mwen vle sèvi Bondye, ni nan bon tan, ni nan move tan. Mwen vle louwe Bondye m nan, ni nan bon tan, ni nan move tan. Mwen vle Bondye, Bondye m nan, ni nan bon tan, ni nan move tan. Mwen vle louwe Bondye a, ni nan bon tan, ni nan move tan. Mwen vle adore Bondye m nan, ni nan bon tan, ni nan move tan. Mwen vle sèvi Bondye, ni nan bon tan, ni nan move tan. Mwen vle sèvi Bondye, ni nan bon tan, ni nan move tan. Ènmi yo akize m pou kè m kase, pou m pa kontinye, non. Mwen vle sèvi Bondye m nan, ni nan bon tan, ni nan move tan. Oh, mwen vle louwe Bondye m nan, ni nan bon tan, ni nan move tan. Bon, mwen te konn chante pas. Mwen vle sèvi Bondye m nan, ni nan bon tan, ni nan move tan. Ou konn sa k fè kè m kontan? Oh, mwen vle sèvi Bondye m nan. Ou konn sa k fè kè m kontan? Tout lè ke sa fini, m ede. That's it. M ede madanm mwen. E sa k fè m pa ta vle moun yo panse se jwa mwen genyen paske m gen timoun yo. Non. M pa gen jwa paske m gen timoun yo. Mwen gen jwa paske tout tan sa yo m toujou ap ede madanm. Monchè, ou son bon. Monchè, lè fèt dè pè, m ap pral fete w kòm papa nimewo 1. Yes. Wi, e nou gen prèv. Ou son bon papa. Orevwa. Mèsi tout moun. Dakò. Vwala. Orevwa.